Hey boss. Konsa l rele m. E m ap rele l talè konsa paske l deyò l ap manje a fanmi l. M ap rele l. M ap mete l la nan telefòn nan. M ap mande l èske Mario gen restraint order sou mwen. Sou mwen. Ti gason sa a. Ti gason Pòtoprens, nèg Jakmèl. Ki pa pè kikeseswa. Met timoun, fèmen dan w menm. M pral pran e, fèmen dan w. Ok, talè. M santi Matis. W ap konn ti Matis. M pa janm fè manti sou bwa m, tande, pa toutou. Ti kokorat sa a, ti sanzave sa a, ou wè ki vin pale de mwen an, m pa konnen l ni an pent ni an penti. Èske w tande sa m di w la? Ok? M pa janm fè manti sou grenn mwen. Ou wè poutèt sa, m fè 4 mwa la, depi janvye, m pa fè bagay. Ou konn poukisa? Sa se presyon m met sou tèt pa m mwen menm. M pa anmède pèsonn. Se al travay, rantre lakay mwen, fè sa m gen pou m fè. That's it. M pral nan yon lòt videyo pou ou ankò. 1600 moun kanpe flat. Gade, tapote live la, raj. Paske gen anpil lòt bagay m pral devwale. M ap ba nou verite. M pa gen pwoblèm. Pita, ban m di w. M pral wè sa sou entènèt lan. M ap fyè, m ap gad tèt mwen. K ap jwe mizik. Fi an pale. Right? Tande. Oh. Yo se moun nan ka al Boston la. Ou rive Boston. Ou pa fè anyen avèl, li moute nan live li di w konsa ou te kouche, ou te fè tout bagay avèl wi. Ah men la bay manti sou bwa sa k genyen. Y abitye bay manti sou bwa yo deja. Oh. Tande. W ap rantre nan yon bagay ke w pa konnen. Tande, tande. Madanm, met kò w kote. Pou yo pa fè w kite rezo a. Figi madanm nan. Gad figi madanm, sa figi madanm nan genyen? M panse madanm nan se yon moun ki te. Banm di w. An pasan, ou menm ki te dèyè fo kont lan, matlòt ou, krabè w, m ka konprann ou te bezwen yon ti kòb. M pa konn, e kòmsi m ap goumen a fè nwa. M pa konn non, men banm di w, m ap mete, m set it, you know, m ap mete l pou yon fwa pou tout. Bon, kòm li kite w pale, ou pa janm konnen. Men men menm, jan de santi kri sa yo, m pa kite yo nan live mwen menm. Jan de sanzave sa yo, m pa kite yo nan live mwen menm. Ou konn poukisa? Paske se menm yo menm ankò a ki pral fin pran yon gason, maltrete l, matirize l, epi vin la, se swa nan kèlkeswa rezo an, pou yo pale gason mal. Se menm jan ti grapyay sa yo, se pa nou tout, e fèt manman l ye, fèt manman l ye, fèt manman tout ayisyen yo, se nan dat sa nou fete l, respè pou nou tout. Men m ap oblije pale avèk ti sanzave sa. Klere kòmsi yon moun. A pa yon egare w te ye? Konprann? Sa li bay pou al di manman w? Sa li pral di, sa li bay pou al di manman w? Baz, e sa m ap di w lan, m pa konn lè, m pa konn lè, lè moun renmen m vre. Moun nan gen dwa apresye m, mwen apresyasyon an, I keep it a hundred with you. Ou apresye m, m apresye w, nou pale, nou parlons, epi n avanse, nou avançons. Men lorsqu'il s'agit de renmen, renmen an se yon lòt nivo manman. Se yon lòt nivo. Kounye a la, pou yon ti sanzave moute nan live ou, pou l ap pale jan l ap pale an, epi pou w vle m, mwen menm pou m avanse ansanm avèk ou, pou m di w yon seri de bagay ki pase m. Le passé reste le passé. Le passé se yon senbòl pou mwen menm. Lè ke m ap dewoute pou m vire gade l, sa se pou mwen. Ex madanm mwen, m sot rele l. M pral rele l ankò pou ti kokorat la k ap di konsa, depi ex madanm mwen pase yon kote, m pa ka pase la. Avan m chita sou menm tab m ap manje diri blan a sòs pwa avèk ex madanm mwen. M ap mande nou, nou menm Ayisyen, wè m pa pral met bouch sou peyi a, men m ap oblije met bouch sou nou, anpil nan nou, men pa nou tout, silvouplè. Èske n ap avanse avèk vi nou? Accordingly, jan sosyete a ap avanse a, ou di mwens n ap rete nan menm nivo kokorat santi wen an. Ah ok, wi m te timid pase fanm nan te rive sou mwen m timid, so what? Fò m regwoupe m aprè sa pou m pale avèk fi a, men m pa vin fè, m pa vin egzibe, m pa vin koze, m pa vin, non m pa t vin nan live selibatè. Kounya la, tande. Patricia, Mario se moun nan ka al Boston la, ou rive Boston, ou pa fè anyen avèl, li moute nan live li di w konsa w te kouche, w te fè tout bagay avèl wi. Hello? Ah men la bay manti sou bwa sa k genyen. Tande. Ya bay manti sou bwa deja. Voilà. E kote m pran la. Mwen menm, se yon sitiyasyon ki te fè m te fè sa m te fè a. M regrèt li kounye a m gen 32 zan sou tèt, nan, sou tèt, sou zo bwa tèt mwen. M pa kyè pou m di laj mwen. M pa pè. Dayè lè 5, 10 moun ap fè maji dèyè w, maji a pa ka rive sou ou. Maji a vin fèb. So, fanm sa, si w gen kran vre, vin la, devan 1300 moun ki la. Pou parèt vizaj ou. Pa moute sou fo kont. Ti blòdè ki baw kòb pou vin pale de mwen an. Vin avèk li. 1400 moun kanpe flat. Voye live lan bay Patricia mwen. E map tou di nou sa. Plis moun pi bon mwen. Pase wè la. Li menm ki rantre nan santiman demwazèl e Patricia. E Patricia allow her to do so. But, ou konn yon bagay? Moun fè erè. Moun fè erè. Avèk erè l fè a, avèk erè l fè a, m padone l pou sa. Men wè bwa sa, m pa janm fè manti sou li. Manyen sa, m pa di m manyen l. M plumen fanm sa. Ou pa gen pou bay okenn moun la eksplikasyon menn. So, dayè ou pa ret a okenn moun la, ou pa gen pou bay okenn moun la eksplikasyon. So, tout moun ki vle fè sa a fè, yo kite fè sa a fè a, sof ke e yon jou l ap jou menn, anyen pa ta menn. Limyè a la, anyen pa ta, yon jou l ap jou. Ala e konsa l ye menn. Ok. Banm di, kounye a la jan, e, ou konn yon bagay, jan m te di a, m ap mete w moderatè, m pa konn si ou ka, you know, get busy with this fo pakèt enbesil k ap pale anpil, ou ka bloke yo, voye yo. M te vrèman regrèt sa. Lè sa m te gen ki laj? M te gen yon afè de 24 ans. Non, e bòs Mimi, kite m pale, kite m pale. Kite m pale. Kite moun yo jwenn posibilite pou yo fè m atis plis. E sa m t ap chache m jwenn li. Ou konprann? Patricia ban mwen l e m ap pote l sou do m. E lè m pote ba yo pou nou achte, piga n pa achte l, 1100 moun kanpe flat, ann avanse timoun. So, si yon moun pa konnen m, li rele nan live ou, ok, lè l rele nan live ou, li di konsa, oh, gad figi madanm nan, tonnè boule m menm se nan live mwen yon moun monte di bagay konsa, m ap bloke l. Kafou ki se zanmi m konn patisipe, li pale, li di yon bagay mal de Patricia an prive, m met Kafou sou kote. Ti Priz ki di yon bagay mal de Patricia, m mennen m fè yon anekdòt pou li, apre sa m di gade baz, m pap pale sou, m pap pale konsa avèk ou ankò. Sa vle di pou m montre w nan ki nivo mwen apresye fi a. Mwen apresye bèl, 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 bèl fi fi a. Èske w konprann? So now, bon, ann tande. Ann tande, ann fè analiz kounye a. Pa zen m vin fè, yon tapote live lan.